apèl la an atant. M ta byen renmen wè, m ta byen renmen wè, m pap di non moun nan. Hein? Manje kiyès? Jeff. Non, pa Bidji gen manje la la, amen. Sa w vin fè la? Yo, sa w vin fè la? Bon meni sa e pam nan wap vin dim ou rete nan radòt live men ou pran manje m manje m wap vin di oh oh. Wè lè pa wè byen. Manje sa e manje. Sa e manje pam nan l te ye? Frè m ou pa gen sa pou di m non frè sa e pam, sa e pam. Talè, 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 talè. Ah, oh. Misye nan bagay la li menm, li nan live. M poko pale avè w non men fon ti tann, tann. M pa konn si m met telefòn nan. Misye, misye, oh. M pa konnen kap. Men frè m, yo koupe bagay wa pou. Chyen sa yo men. Koupe bagay wa pou pale avè m frè m. Oh, se manje, manje, manje. Sa e manje pa m menm se pran manje li manje, misye nan live, mwen misye nan live menm. Mwen poukisa machin pa frape nèg sa yo. Mwen poukisa machin pa frape chen sa yo non. Pa menm manje yo wè. Yo wè misye pa menm. Frè m, fèmen bagay ou a frè m pou diskite sa ansanm avè m. Frè m, e pa mwen pou e pa mwen pou ki ba w manje. Pa fè sa, pa fè sa. Pou kiyès? Bon ok, pou kiyès? Bon men met jenou m atè. Pou kiyès manje a te ye? Pou kiyès manje a te ye? Sa vle di, m pa konprann. Sa vle di w ap manje manje w la pa janm desann ou menm. W ap manje manje w pa janm desann. Sa vle di, pa w la li menm, w ap manje w pa janm desann. Pou kiyès manje a te ye, Jeff? Kòman pou kiyès manje a te ye? Pou kiyès manje a te ye, Jeff? Men m pa pran non frè, sa e twa l ye, pa m Sa e twa l ye, sa e twa l ye. Wè, wè tout pale ou pale, epi mwen, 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 manje pa w la te la. Se, se. Men sa w ap di la. Wè, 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 wè. Eskize, yo, vin pran rès pou la baz, men. Dènye fwa, tande zanmi. Apre sa, fon mak, pon ki tèks, fon tras anba, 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 anba asyèt ou a. Fon kitèks wouj, fon tras anba, anba tout kiyè, tout fouchèt, tout kouto. Eskize m wi, e pa fòt mwen. Non. Eskize m, mezanmi, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou konnen ke ti mèt bagay la e konsa l ye. San m pa gen anpil tan m pale, e menm ki chape sou live la. Paske mwen m pa t ap vin nan live bagay sa yo, men n konnen le 30 kòman bagay la ye. So, m pa konn kisa ap ban m nan live la, men sa ap ban mwen lan, m ap gon moun espesyal pou m bay li a Ayiti. Ok. Ki nimewo pye w? 9 edmi. Nan, e tenis 26 ki gen. Gen 14, gen 26. Bon, ou pa t mande m nimewo pye m, ou di m nimewo pye m, m di w 9 edmi, ou di m ou gen 26. Sa m pral fè nan. Ok, ki size mayo? Ki size mayo? M met medium. M gen extra large. M gen extra large. M gen 2 XL. Ah, bon, e ba, bon, ba pou live sa ansanm avèk, e pa ni a pou te fè l, ansanm avèk ou DJ Roger. Ou mande m ki size mayo, m di w medium, aktyèlman la m met large, kounye a ou di m extra large ou gen, ou mande m nimewo pye m, m di w 9 edmi, ou di m 26 kounye a ou menm. Sa m fè? Ah, enben antouka, wa di, wa ekri m, m pa konnen, wa di kisa w kite pou mwen chans ou pa Jean 12 la. M ap salye Jean 12 k ap fè yon bon travay a tout moun ki nan live la menm. So mwen m p ap rete, si gen lòt moun ki pral pran bagay yo a, mwen menm, ou gentan bagay mwen la menm. Tout moun Yo, pral pran afè yo ale, ou konprann? Mwen menm Yo, brother, man. Yo, Panch. Yo, m vle di w, man, yo, w ap fè yon bon travay, man. Brother, ou tèlman fè m ri, man. Ou tèlman fè m ri, brother, man. Yo, ekselan travay, mwen, ma ti mesye yo, kenbe la, brother. Epi, yo, èske ou vle m ba w kado tout bon? Ou Ayiti? Sure. Oh, men si w Ayiti, brother, m ap byen jere w la. Non, m pa Ayiti la, non, m pa Ayiti la, non. Men m gen reprezantan. Ok, kot manman w ye? Hein? Kot manman w ye? Manman m Dèlma 97. M gen moun ki ka vin la, Ayiti, pa gen pwoblèm. Men sa n ap fè, men sa n ap fè, men sa n ap fè. Ou konn sa m ap fè? Text mwen, DM mwen, sou WhatsApp. Ban m adrès la avèk nimewo telefòn li, m ap rele l, m ap pot kado a pou li menm menm. Tande? N ap fè kè l kontan pou fèt dèmen an. Alèz, alèz, alèz. Ok? Kounye a, ou konn sa m ap fè? M ap bay manman w, m ap bay manman w on vantilatè. M ap ba l on fè a repase. M ap ba l on blennde Midea. M ap ba li on tostè Oseyan. N ap gate l nèt pou fèt dèmen an. Pou n tou fini a sa nèt. That's it. Nou tou fini a sa. Brother, mèsi, man. Bon bagay, anpil, anpil lanmou, anpil lanmou. Bagay yo dèyè, pa pale, nou gen sipriz, nou gen plis sipriz pou lòt moun yo. Ok cheri, kenbe la. Mèsi anpil kòkòt. Much love man, respect man. Salye nèg yo pou mwen man. Ok cheri, much love. One love, pa gen pwoblèm. Nèg yo salye w tou, respect. Alright brother, respect. Yo, m tèlman renmen misye. Misye, yo. Eh? Wi, nòmalman ou ka panse nèg yo serye man. Tande non guys. Rapidman man, e m pap ba nou manti, e m pa konnen non man timoun man, yo, m tèlman renmen Panch man, misye just, misye just son lòt moun man, misye just son lòt moun man. Antouka, e misye son jenn gason man ki chwazi mwayen pa l pou l viv e k ap pwogrese man, se bagay sa yo m ankouraje, m ankouraje sa anpil. Pa kouri dèyè m, si nou wè se lè atis yo rele m mwen gate yo, se paske hey man, mwen dwe nèg yo sa man, mwen dwe nèg yo sa, mwen dwe nèg yo love la. Ok, Ann ale rapidman. Kiyès ankò? Èske m ap pran yon gason? M ap pran yon gason, epi apre sa, m pral janbe sou medam yo ankò. Ann ale. Ki cho, ki so hap.